Yeah, G-Boy, man. Sa w ap fè konsa, man? Depi dat sa, man, ou konnen nou gon randevou, man. 6 è, man. Depi 6 è di swa, man. Nou di w, depi wè l fè 6 è, man. Nèg sa nou te dwe etenn li deja, man. Nou te dwe fini ak nèg sa, man. Nèg sa bay twòp pwoblèm, monchè. Dat sa epi m poko wè w, man. Sa w ap fè konsa, monchè? Ah. Ah, ok, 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 pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen danje, m ap tann ou kote w di a. Ya, ya, m ap tann ou kote w di a, baz. Pa gen pwoblèm. M ap desann pi ba, m pral tann ou pi ba. Pa gen danje. Anfòm. Rapid, mache tou pare, papa. Mache a zam ou, papa. Mache a zam ou, men. Ah, monchè, ou konnen m p ap mache san zam, monchè, pa bagay serye, non. E jwèt m pral fè, men. Anfòm, anfòm. Men, pa wè si misye ap pase la non mesye, misye m gentan wè misye. Misye gentan twò lwen men, m pap ka tire misye non. Waw men. Bon yo men, G-boy ki fè sa wi men. G-boy ki fè sa wi men. G-boy ki fè sa wi men. Misye pa t ap gade la non men. G-boy ki fè sa wi men. Shit man. G-boy mete m kanpe la man. Alò m te anlè a, li di m desann la m ap pou m tann li man. Misye pa janm vini man. Mesye, dat sa m ap Berline fè m ret tann li la, m bezwen antre lakay mwen, m fin ta la wi an pa bon, li sot, li rele m, li di m tann li men li pa janm vini. M pa ka ret nan lari ankò, fòk m antre lakay mwen paske depi maten m sòti m fatige, m bezwen al benyen m al kouche. Mesye! Ok. M sonje m te wè w vira. Te gen yon aksyon ki t ap pase, se ou menm ki te ede m. Èske pa ou menm? M raple m sa wi, men se bagay ki pase de jou. Se bagay ki pase de jou. E de ti patnè a ki te pran telefòn nan? Egzakteman, egzakteman. Malgre m ap gade w la, men m wè vizaj la chanje. Non, kou m wè w la, m wè w sanble yon moun kòmsi m te wè w yon fwa. Ok, se te mwen. Men apre sa, finalman, kòman sa te ye? Bon, tout bagay anfòm gras a Dye. Pou ou menm, kòman w ye? Kòman fanmi w ye? Tout moun byen, gras a Dye, pa gen pi mal. E nan zòn nan w abite? Se nan zòn nan. M pa rete tèlman lwen la non. Depi w rive nan katye koub la la, epi. Bonswa. Oh, ou resi vini, Limena? Wi, Limena resi vini. Men mwen wi. Dat m ap tann G-boy la menn, kot misye fè mesye? Nèg la gon randevou menn, misye konnen m gen randevou epi li ap pati li pa janm tounen. Demwazèl vin pale w tanpri silvouplè, vin pale w. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. Ya m gentan wè w anfòm. M jis rele w la se pou m jis fè yon ti felisite w paske w vrèman bèl. Mèsi kanmenm. An pasan, m wè w s on bèl ti etwal. M ta swete w briye nan syèl lanmou m. Ou vrèman bèl. Ou cute. So m gentan renmen w. Pa gen yon diskou n ap bay. Non men se laverite, laverite menm si lè blesan. Men il faut la dire quand même. So ou trè bèl, bèl fi. Ebyen m gentan di sa deja, ebyen mèsi. Ou sanble yon bèl rido ki kapab dekore galri yon wa. M ta renmen w dekore m antanke wa. Sa w ap fè m ri wi. Ke m t ap esplike w pou mesye ki te sove m lè vòlè a te vòlè telefòn mwen an. Wi. Men se gras a mesye sa ki fè telefòn mwen an pa t pèdi. Men. Se zanmi nou ye? Wi, se zanmi m wi. Tèt chaje, tèt chaje. Nou prèske abite menm kote. Tèt chaje. Lè m di w sa, se pwoblèm. Paske m wè dam nan, m pa t, m pa, ja, m te wè li, m te wè l chita sou plas la tou dènyèman. Ou rekonèt li bè? Epi. Wi, pandan m te chita sou plas la, epi m te li pase, epi li di si m ka fè ti chita bò kote m nan. Kounye a m tou ranje kò m, m al chita. Kounye a pandan m al chita, e konsa tou, te gon lòt eleman tou ki te vin, t ap pale avè m de telefòn, li t ap bay telefòn mwen an tout non, non RG, non Baron, tout non. Kounye a pandan ti eleman tou wè l pa l, kounye a li menm li di leve maten w egal 3, dam nan pa t kwè, dam nan pa t kwè. Dam nan pa, mwen m te esplike, m te esplike dam nan sa, men dam nan li pa t kwè. Tout sa m di l pou l kwè, li pa kwè. Li pa kwè li gen yon bon moun konsa, misye pa ka vòlè, misye pa ka yon moun k ap fè aksyon. Ou konprann? Men vòlè sa, men kisa nou wè de li menm? Bon, mwen menm kote m ap di w sa, m anba gwo menas la. M anba gwo menas, paske m tande gen yon sèten Dedji Boy, misye ap kontakte. Gen lòt moun ankò nan baz la? Ya. M ap pran w grenn pa grenn, m p ap ba w manti. Misye ap kontakte yon sèten Dedji Boy la, se ke pou yo etèn souf mwen. Kòm ou konnen m prese anpil, sa w ap di m nan, di m li vit paske s on bagay m pral achte pou frè m nan. Sa m ap di w la ou pa lòt bagay ke mwen renmen w anpil. Ou renmen m? Epi ou pa ka rayi m, dayè se pitit Bondye m ye. Ya, m konn sa, men m ta vle ke mwen avè w nou ini an couple. J'aimerais que tu sois la mère de mon enfant futur. On sèl bagay m ap di w, konnen frè m nan voye m prese la, se yon bagay li voye m al chache, m si ke ou renmen m vrèman tout bon vre. M ap ba w adrès lakay mwen, m pa gen pwoblèm, w ap vin pase yon ti tan ansanm avè m lakay mwen. Epi frè m nan ap tou fè yon ti konesans ansanm avè w. Deja mèsi, bon, jan ke ou reprezante anfas mwen an, nan dimansyon ke m konsidere w la, pa gen sakrifis ke m p ap fè pou ou. Trè byento, m ap vin lakay ou, jis di m adrès la. Ou fin rive anlè a la epi w ap pase, w ap jwenn yon premye kay, se pa nan premye a non, se nan dezyèm nan. Kay la pentire vè e blan. Depi w di m antre a la, m gentan wè kay la. Ah, ebyen ok. M ap tann ou. Ah, trè byen. M p ap pran tan, m ap vin pran tan. M ap tou fè frè m nan fè yon ti konesans ansanm avè w, paske m pa ka fè anyen an kachèt dèyè frè m nan, paske li deja mwen mwen ki gen non. Fòk mwen gen respè pou li. Trè byen sa. Aprè sa, m wè w se yon timoun ki respektyez dayè. M t ap toujou anvi, chak nèg tou t ap anvi gen yon ti timoun konsa. Mwen menm, jan w wè m sa, m ta ye konsa tou mwen menm, ki saj anpil anpil. Trè byen. Ebyen, ou mèt espere vizit mwen, m ap reponn. Ebyen ok, n a pale. Dakò. Dakò. Asalòs yo bay pou G-Boy la mete m kanpe l pa vini. M ap tou ranpli misyon an la dèyè ti fanm sa, m ap tou al lakay li la. Ou wè Bondye, Bondye pap janm ba yo pèmisyon pou yo fè w anyen paske se byen wap fè. Moun kap fè byen lavi yo pa janm fini mal. Bon mwen te kwè sa tou wi, mwen te kwè sa tou paske e m pap bouke fè byen. Non. E m la kèlkeswa moun nan ki an danje, m prè. Depi m ap pase, si aksyon an pat gentan fèt li pa ka fèt ankò. Ou konprann li pa ka fèt ankò, m prè pou m mouri pou verite a. Ou wè vòlè sa, ou wè jou m pran vòlè sa, m ap kenbe vòlè sa lan kòlèt 3 kalòt m gen pou li. Bon, an nou. Mwen menm mwen pap bal mwen pa ta non m pap gen kè pou m bal 3 kalòt la paske li fè m fè yon sezisman, li fè m kouri dèyè l, li fè m kwè ke l se yon bon moun, zòn nan gen vòlè, epoutan se li menm ki vòlè a. Mwen menm jou m pran li, m ap tèlman bat li, l ap tou kite vòlè. Bon, ann kite Bondye aji pito paske ann priye pou zòn nan chanje pito. Se ke tout moun ki mal pou yo vin transfòme an byen. Ou konprann? M pap gen kè, m pa fout nou Raphaël. Mwen menm gen anpil moun ki jije m mal. E malgre lè m te chita kote dam nan, m pa konn se poutèt cheve a lè nan tèt mwen, li te jije m mal. Se ke li pa t janm vle tande m, li pa t janm vle kwè m, men m te di trè byento l ap konprann. Men, ban m poze w kesyon. Poukisa ou te kite cheve a nan tèt ou? Poukisa ou pa koupe cheve a nan tèt ou? Trè bèl kesyon. Men poukisa tou ou chwazi ke mwen menm pou m ta koupe cheve a? Non, se paske gen yon seri de moun ki gen cheve, kòmsi gen moun ki met zanno, gen moun depi yo rive sou yo kòmsi yon ti jan fèt ke, m pran egzanp tankou mwen menm, mwen menm se poutèt cheve an m te wè nan tèt ou ki fè w te rive ou te vin chita kote m te leve. E pa sèl mwen menm ki ka konsa, gen lòt moun ki ka wè w tou, ki ka pè w pa rapò a cheve a k nan tèt ou. Bon, gade bèl madam, mwen menm m diferan. Pami tout jèn yo m diferan. M pa kont. E majorite aksyon k ap fèt yo, se jèn ki fè yo. Se vre. Men, cheve a mwen menm depi m piti. Se sa ke w ka remake, ou wè bò sa yo pa genyen, m koupe cheve m plizyè fwa. Pa rapò avèk sa moun ap di, yo yon ti jan pè m, yo gen krentif. Men finalman, mwen menm m rete kwè m diferan. E nan zòn bò lakay mwen, ou mèt mennen enfòmasyon de FAO, ou pa ka jwenn okenn anyen pou yo di de mwen de mal. Wè, se ke m renmen l, m senpman renmen cheve a m fè l, men pa pou anyen ankò. Enben, Jacob, si w renmen li, m pa ka egzije w fòk ou taye l. Kòm se byen w ap fè nan zòn nan, kontinye fè byen. Mwen menm, mwen apèn vin abite nan zòn nan, wè vòlè sa, m p ap ba w manti, m ap ba l on leson. M ap ba l on leson pou l sispann. Sa e pa vòlè, sa rele ti visye. Ti visye, ti visye. Sa pa rele vòlè. Pafwa moun nan pa gen anyen nan men l l ap pran pòz vòlè. Tèt chaje. E jou m kwaze avè l ankò, mwen menm m ap ba l on leson. Tèt chaje. Bon pou mwen menm. Epi wè mesye a, li bon moun se vre, li bon moun, men la on djed nan tèt li, m pa renmen djed la. Djed la fè mesye a lèd, lè fini mesye a gon fanndan. Sa pa ka de lòt kay non. Asireman. Pa e kay sa l t ap pale m nan menm. Pa ka gen lòt la, e kay la menm. Wè grenn dan sa ou wè m pèdi a, se yon byen m t ap fè. M ap raple m te di w sa. Sèke li te gen yon mesye, pandan li gen yon dam ki sot nan mache, epi li gen yon valiz anba bra li, epi pandan mesye a pase pa dèyè li, rap li rale valiz la. E mwen menm ki t ap parèt atò, kisa m fè? M di, kanpe la, bay madanm nan valiz li. Epi l sèvi m yon kout pwen. Pandan l sèvi m kout pwen, epi dan an kase. Epi lè l vin kase a tou, bon, tout sa m fè, m al nan doktè, yo mete klis ladan l, li pa ka bon ankò, li toujou ap fè m mal. M wè solisyon an se rache l. Ou konprann? M wè solisyon an se rache li. Antouka, m ta swete ann priye Bondye pou zòn nan. Ou konprann? Pou zòn nan, pou zòn nan ka vin nòmal. Paske mwen menm, ou mèt te wè tout jan m ye, nan Bondye m kwè. M pa kwè nan fè mal. Menm lè lòm ap fè plan pou yo touye m, men mwen menm, mwen te kwè dayè si m mouri pou byen, li pa yon pwoblèm. Yon lòt fwa, m panse n ap rankontre ankò. E m ta swete pou n ta gen kòdone m. Paske si nou ret nan zòn nan la, kèlkeswa sa n ta tande a, epi pou n rele m. A nenpòt lè a. Pa gen pwoblèm. M ap fè sa. M ap fè sa. Ok. Non an se Fao. Bonswa. Ah, kay la sa, m pase anpil mizè anvan m jwenn kay la la, kòman w ye? Mwen byen. Ki bagay anfòm? M wè plizyè kay, bon lè m gade yo m wè e pa adrès ou te ban mwen, men lè m rive la m di pa ka gen de lòt kay ke kay sa. Sa m konnen, m konnen w pa ka pèdi. Non, m entèlijan pou sa zafè. Bon, genlè lòt moun yo pa la, genlè e sèl ou menm ki la. Wi, e sèl mwen. Ok. Men ou gen ti sè nan kay la, ti frè tout sa? Wi, m gen ti frè la, men li pa la, li genlè. Ok. Bon, nòmalman ou konnen sa m gen pou m di an m oblije di w. Depi lè m sot wè w la, bon, dènye ke w te ban mwen an, m pa t ka tann. M te oblije vin la paske nòmalman, depi lè m wè w la, ou still rete nan panse m, donk ou okipe anpil espas nan mwen menm. Sa vle di, m ann atant de ou menm kounye a pou di m èske vrèman m deja posede w oubyen kòman sa ye. Men m ta swete ke repons lan se wi, ke w konsidere w kòm mennaj mwen. Se sa ke l ta dwe ye paske m kapab di sa, m pa wè de lòt chwa m te ka fè ankò ke ou menm. M still ta vle konnen ki tip de moun kòmsi w vle nan vi w kòmsa. Paske m swete ke tip de moun ou vle an se li m ye. Paske m vle pou n konvèti an tout sa ke w ta swete. Ah, m byen kontan ke ou te mande sa. Men ou konnen ke tip de moun ke mwen renmen, m renmen moun kòmsi ki pa maledve, moun ki janti, lè w pale ansanm avè l, li respekte w. Epi, m renmen moun tou ki al legliz bagay sa yo. E lè sitou mwen renmen moun ki pa visye. Byen sa. Se kòmsi m te konnen paske nòmalman m se yon tip ki renmen legliz mwen anpil, m renmen legliz mwen anpil e sesi, si toutfwa w t ap chache yon pastè, yon predikatè, menm yon evanjelis, se sa m ye. Sa vle di, m pran Bondye an konsiderasyon. E de moun tou, w ap pale de moun ki visye, mwen, m poko janm manyen afè moun Kòm ou di m ou se yon moun legliz, m pa gen pwoblèm, men moun sa yo m ap chache lakay mwen. Bon, nòmalman, si n ap pale de bagay moun k ap ka fè moun, sa poko rive. Sa vle di, m pa gen mès sa. Se yon tip ki sensè, ki trè serye. Se konsa. Sa vle di la, m still ta renmen konnen kounye a, èske m mèt deja konsidere w kòm mennaj pa m? Kòm ou konnen mwen gen yon frè m la, ou konnen fò m prezante l, fò m di l sa anvan, epi aprè. Waw! Men frè w la, ou panse l ap vini nan moman an la? M ta renmen, m ta tou renmen wè l paske Wi, m panse l ap vini talè. M panse l ap vini talè. Ok. M deja kòmanse kontan pou sa. Bonswa. Sista, sa k ap fèt? Bonswa, bon mwen. Pati depi maten, pa fòt mwen non, malgre m pa t gentan avè tou sa. M pa di si m ta fè tout tan sa deyò non, men koz ti panik, ou konn kòman peyi a ye. Se sa, jenòm sa k ap fèt? Anfòm, nou la bèl. Sista, m wè w gen vizit? Wi, ou konnen, depi se fi ou ye, depi w ap mache nan lari, si se sa menm ou ta ka abòde w, m pa ta renmen ke nan lari a pale sou mwen. Jis m te vle jis antre la ansanm avè w pou te ka fè konesans ansanm avè l, m pa konnen, pou nou te ka prezante l. Bon, sè m, manman nou mouri ase lontan, m travay di. M travay di, bon, m panse tout sa w bezwen m ba ou. Nèspa? M ba ou l, kèlkeswa sa l ye a, e m pa kite w soufri grangou. Men m panse si yon moun ap pale avè w avan ke ou mennen l la a, ou pa chache avi de moun sa a avan? Wi, mwen konprann, men ou konnen, m te jis di l vin la, se pa pou anyen, men m poko nan okenn bagay ansanm avè l. Mwen jis di l sa, epi li vini, mwen jis prezante l. M panse jenòm ou rekonèt mwen wi. Oh, patnè m wi monchè. Monchè. Vle di e nèg pa m wi. Patnè w. Bon bagay wi monchè. M konnen ou pase jènjan monchè, e nèg pa m ou ye. Pandansetan w ap preche m levanjil, m pase jènjan sou sè m nan. Sèke ou panse, èske ou panse m ka rayi sè m nan oubyen ou panse m ka vle mal pou sè m nan? W ap preche m levanjil, patnè w m ye. Bon, alò ou ta toujou renmen byen pou sè w la. Si w ta renmen byen pou sè w la tou, m panse ke byen an e nou ye, se gason a gason nou ye, ou konprann mwen. Gason a gason, mwen se levanjil sa yo m plis pa ka konprann nan wi. Jènjan ak jènjan, gason a gason. Sèke pliske se gason a gason, m ka chwazi nenpòt moun pou sè m. Se pa sa, kèlkeswa m te konn moun nan te vòlè, l te zenglendo, kèlkeswa sa l ye a, m ka dakò l pou sè m, pa sa? Gras a Dye nou pa vòlè. Sè m gade. M pa gen anyen m ap eksplike w de misye. M pa gen anyen m ap eksplike w de misye, m ap senpman fè w wè videyo sa a. Epi ou menm ki pral devine misye kiyès li ye. Men frè mwen gentan renmen l. Ou gentan renmen l? Mwen menm m pap di w pa renmen l non. M pap di w pa renmen l men senpleman m pral fè w wè videyo sa a. Epi apre w ap di ke ou pral konnen kiyès moun misye ye. Jis sa ka rive se yon fim li tap montre. Bon sa w di m? Èske w pa wè imaj sa a w ap gade a la? Sa se yon fim. Non, ou konnen moun yo toujou. Ba l telefòn nan mesye. M panse sa ka rive se yon fim. Èske w kwè m oubyen w pa kwè m? Non, se frè m ou ye men m gentan renmen l. Man, ou pap mennen zenglendo vin nan kay la la tande. Ou pap mennen zenglendo vin nan kay la. E sèt fwa si, m pral fè yon chita, m pral reflechi paske twòp bagay. Pa okipe misye. Sa misye di a e pa vre cheri. La, ou mèt ale nap kominike, dakò? Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Janm gentan damou nèg sa epi Faro ap vin pale. Ke pou Faro ta banm pwoblèm pou m pa ta gen nèg sa, m ta pito fout pete fyèl li.